Bon, men si esplike m byen, kòman aktivite fanm yo ye deyò a bagay, tout, ou konnen kesyon bagay yo di, bagay, m pa wè fanm yo sou lari a menm non, sa k pase menm? Monchè, m pa jwenn okenn fanm non men. Tout mache m mache m pou m jwenn yon lady men m pa ka jwenn youn ditou ditou non men. Bòs Maxo, avè m te wè 2 bò wout la. E vre? 2 bèl ti fanm bò wout la. Monchè, bon mwen m pa konnen si e sitiyasyon an ki di pou mwen, fanm yo rete m nèt wi apa, m pa jwenn youn non apa. Bon, ou pa vin kote m, e chat m ap chat ak youn la. Sa w di m la papa? Alon bèl ti chòdye. Alepòk lontan, medam yo konn pote yo sou mwen, bagay yo pa menm konn kite m manje menm, ap rele m nan telefòn, bagay kounye a yo jete m paske pa gen anyen papa, pa gen anyen. Ou sanble yon mafya tou, sa fè medam yo pè kole sou ou. Non e pa sa tou non men. Fò w konnen moman pa gen travay la e kowona k genyen. Medam yo prèske pa kole sou gason men. Ok, e la ba yo ye, ba yo di. E sa l ye menm. La ba yo ye, ba yo tout jan, ou pa konprann. Wè, e sa l ye. Ya, ya. Mesye, chita la m pap fè anyen mesye. Sa m ap fè la? Ban m fè yon pase wè nèg mwen yo. Depi avanyè m pa wè nèg yo. M ap fè al kot nèg yo pou m wè. Ban m fè w rive kot nèg yo. Toujou ap bliye. Sa pou m pot pou zanmi an bliye. Sa yon bagay trè enpòtan. Sa pot pou zanmi an pa bliye? Sa yon bagay trè enpòtan ki ladan. Ou e bliye ou te bliye vre? Wi, bliye m te, oh. Kòm bliye m bliye. Epi gade non. M pa la. Se veye w tande. Wi. Se veye w tande. Wi. M ap vini. Dakò. Ban m tounen m al wè sa l ap fè pase li kon yon timoun k ap siveye m pou l fè yon bagay. Dozado e mafya yo pa pou konsa dozado. Oh, 100%, 100% sa ka fèt. Oh, 100%. Nèg la 100%. Nou lage mesye, kòman bagay yo menm pa fòt nou. Bon, ou konnen pa fòt nou, nèg pa pran lari prèske, ou pa konprann. Bagay yo tèlman di nèg pa pran lari, e fanm yo jete nou bagay. Bon, nèg pa kanpe sou anyen bò isi a. Di m, sa k ap mennen menm? Ah, ou konnen, mwen m chita lakay la la menm, mwen pa sou anyen kounya m tcheke non, mwen pa janm, kòman, peyi a pa gen travay kounya, sa nou regle menm mesye? Ah bon, nou poze n. Koute pawòl misye. Kòman w ap vire a medam yo menm? Di m non menm. Ah, ou konnen, mwen yon sèl ti grenn m gen m ap vire la kounya. Yon sèl ti grenn? E nou menm menm mesye, kòman n ap bouje? Ah, mwen m pa gen anyen nan menm menm, m blanch. Se 100% m pap ba w mantò, nèg pa kanpe sou anyen. Bon kounya nèg pa gen travay nan peyi a, kounya e fanm a gogo wi mesye, fanm pou piyay mesye, kounya n pa chaje fanm. Mwen menm mennen m ap mennen wi mesye. 100% ou wè, nou menm nou pa wè. Non, pa gen fanm a gogo papa. E kowona k gen a gogo monchè. Ou konn lakoz de kowona fanm yo. Enhen, sa k pase la Elena? Ah non, m konnen. Sa k pase la m mande w? Nan revelasyon m ye la. Nan revelasyon, esplike m, esplike m de ou menm, esplike m, m pa konprann. Sa telefòn nan fè la men w kounye a w ap chat, pa vre? Telefòn pa M pa la w ap chat, pa vre? Wa telefòn nan. M pa telefòn nan men w? Ah men, ah bon, ah men, ah men, ou pran m pou moun ki senp? Ou pran m pou moun ki avèg? M pa la, w avèk telefòn ou nan men w, w avèk telefòn ou nan men w, w ap chat. M pa la, w ap chat. Kot telefòn nan, papi? Kot telefòn nan? La w pa telefòn nan men w? Pa gen telefòn nan men m, papi. Atche. Ou pa te kwè, ou pa foute pati, papi. Kounye a Elena, ou pran m pou yon jwèt yo a pil k ap monte desann. M parèt la, m di w m ap vini, pandan m fè sa m sòti, telefòn nan men w, w ap chat. Kounye a m parèt, ou sere telefòn ou, ou fè konnen ke ou pa gen telefòn nan men w. Papi, gade, kote telefòn nan? Lè fini e pati ou te pati? Ah men si m e pati m te pati, aprè m pati ou ka fè sa w vle. Non, a vle di m di e pati ou te pati, m chita pou kont mwen, m gate nan revelasyon, paske m bay telefòn nan men. E m ap sòti pase m wè yon moun pou m te wè m pa gentan fin wè moun nan tande. M pa ka te fin wè moun nan m ap sòti. M pa la tande. Si w pa bliye yon bagay ankò? Bon m pa konnen e ban m fè tèt mwen travay. Sa se yon bagay m pou trè enpòtan m pot pou moun nan, se m pa bagay. Ou pa bliye papi, ou pa bliye. Li ap ekri nan telefòn, kou l wè mwen, li sere telefòn nan kounya li di m konsa wi se pa avèk mwen l ap pale. M pa konn sa pou m fè. Mèsi. Ou konnen mwayen sa pou m fè pou nou klè, paske ou konnen papa m se yon nèg ki move anpil. M pa ka fè w vin lakay mwen. Esplike m, ki manti ou ba li menm? M pa ba l manti non, li jis di m li pral kote yon zanmi, epi tou m jis rele w pou nou ka rankontre. Tifi sa sanwont twòp. Oh! M pral di pè Fredi sa. Fou! ka fè w non, paske si m koute tifi sa, m ap fè w. Paske kot manman l li pran pa bon an. Ou pa ka pale a telefòn pou w wè m ou sere telefòn nan. Jan pè Fredi depanse pou tifi sa a. Jan l depanse pou tifi sa a, pou m wè se la, se kote l al, l al fè, l al fè, l al fè lago. E pou m jwenn frè, bòs Fredi, pou m di l bagay sa a. Kote Fredi ye fò m jwenn. E pou m jwenn li, kèlkeswa kote l ye a fò m jwenn. Oh, pè Fredi, kòman w ye? Kòman w ye, gason m? A pa m pa wè w ditou. Non, nou pa wè, nou pa wè. Monchè, se ou menm m ap chache la depi talè a wi. Depi talè a m nan lari. Si w gade w wè ti frè w la avèk Chiben. Hey! Avèk Chiben, y ap fè lago. Kisa? Se konsa m wè yo, se konsa. E, wololoy. Bon, ou konnen ke m bò isi a la, nan kay mwen bò isi a. Men ki kote w ye menm depi maten m pa wè w, gason? Ou konnen papa, m te fè yon ti sòti, m te fè yon ti vire. Ou konnen m te gen randevou avèk Elena. Wè, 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 ou t ap pale m de Elena. Kounya la, Elena te vini, li te di m pou m al prezante devan papa l. Ok. Malgre sa, ou konnen m te tèlman santi m yon ti fason, m pè ale. Men m vin ale. Men avan ke m al kay papa Elena, Elena al lakay mwen avè m. Lè m rive lakay la, m panse w te lakay la, m pa wè, m pa jwenn ou. Bon, epi, ou konnen ke m ap bay vire vye kay yo, ou konnen ke madanm nan pa isit, bagay, madanm nan pa Ayiti. Epi m ap vire vye kay yo pou m wè si vye kay yo pa gen kote yo kraze bay, pou m chache bòs ranje yo. Ah bon, ok. Men yon sèl bagay se ou fè m pa renmen pitit gason m. Ou konnen se ou sèl kòm pitit gason m gen la avèk mwen. Epi ou leve depi maten ou sòti jis ou al kay Fredi. Bon jan y ap pale m de Fredi move sa pitit. Kòman w al kay Fredi san w pa di m ou pral kay Fredi? Ah papa, ou konnen pa fòt mwen. Elena rele m, m oblije pa ka di l. Ah, e pa anyen de non, nou pral wè kòman y ap viv, ou pa konprann. Sa fè lontan sa nou te gen pou nou te gentan ale wi. Wi cheri, se a nou prale. Ebyen ann ale non cheri. Dakò, dakò cheri, nou pa gen pwoblèm. E nou prale, nou pral gade kòman patnè ap viv. Cheri, ki manje w ap manje jodi a? Cheri, si tout fwa ou ta fè yon lambi pou nou, pa gen pwoblèm bebe. Ah, ok cheri. Ok. M pral fè sa pou ou kounye a. Non, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. M te pran sou men sè w la ap vin Boston. E vre cheri? Wi, jodi a bèlsè m ap rive wè w. Oh, oh, bon. Ok cheri. Anben ok, m pral prepare ti te pou li. Fè manje an kantite. Anben ok. Ok bebe. Dakò cheri. Ok. Konnen m sòti avèk Sandra menn, m al pran ti plezi nan otèl la menn. Manzè ret konsa menn, manzè leve l kouri, epi dirèkteman l ap di yon pakèt bagay menn, dja m pa ka konprann menn. Sa ban m pwoblèm menn jiskaprezan, depi lè a m pa janm ka kwaze Sandra ankò menn. Ou pa ka kwaze l menn? M pa ka kwaze Sandra, m rele sou telefòn, m pa jwenn li. Jezi, m antrave jodi a. Nèg sa pral met m deyò, m pa konn ki kote m prale paske. Cheri. Bonsoir chérie. Depi dat ou soti deyò a cheri w al achte yon bagay e kounye a la w ap rive. Non cheri, ban m antre pou mwen. Non, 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 m pap ka ba w antre, m pap ka ba w antre. Jodi a la, wè e rad, e valiz ou m ap ba w tout rad ou yo pou w ale, m pap ka ba w antre. Dat m w ap pale ak misye deyò a la. Ki kote m prale? Non, men ou pral jwenn misye, e misye ou pral jwenn. Ou wè m, ou wè m fèmen pòt mwen, ou pral jwenn misye, e pòt mwen, e pòt mwen m fèmen, ou pral jwenn misye. Ah, monchè cheri, ban m pale ansanm avè w. Ki kote m gen m prale? Non, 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 Ki kote m prale? Non. Oh, gad Chilbens. Oh, gad Chilbens cheri. Sa w ou sezi konsa cheri? Di kiyès ki Chilbens? Pa anyen non. Oh, gade Chilbens. Sa Chilbens nan ye pou ou? Ah, ou konnen, jis yon zanmi m. Non, jounen jodi an lè a se a san bout pou. Ale, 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 ou mèt ale, ale, ale. M pa pran pou w la ankò. Ale, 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 ale. avè nou. Èske ou ka rankontre nou pou w ka al montre nou? Swa. Ah wi, m sou wout la wi, m sou wout la. E pa mesye ki te kay la, m sou wout la. Nou mèt moute, pa gen pwoblèm. Mèt moute, m ap mennen nou kote nan kay la. Ebyen oke. Anfòm? Nou anfòm. Ok. Te jis rele nou pou te ka tou al montre nou kay la. Ah, pa gen pwoblèm non. Ebyen ann al non. Ok. Kay la. Dakò. Pa gen pwoblèm. E tou prè devan, mesi. M ta prèske m ap di Bondye mèsi paske nou mache anpil wi papa. Mache anpil. Non, nou pa gen pwoblèm, m di nou sa, an. Ah, ok. Ok. Dakò. E kay sa m di nou, m t ap di nou. Ah, e li. E kay sa y ap vann nan. Men fò nou frape pou yo ka ouvè pou nou. Bonswa. Bonswa, cheri. Kòman sa ye? Sa ye moun yo m te pale avè w pou kay la, ou wè. Ah, m ap mennen pou ou. Ben, fè yo antre. E mesye sa k ap vann kay la. Kòman pase talè a? Anfòm, papa. Anfòm, wi. Kòman ou ye menm? Anfòm. Enben, men kay la, n ap fè yon ti vizit. M kontan, m kontan sa anpil paske. Bon kay. Wè, wè. Kay nòmal. Ok, ok. Ah. Cheri, sa m vrèman renmen l wi. Li bèl anpil wi. Tout sa yon anlè kay la, ou gen dwa moute. Sa se kay la. Ok, ok. Sa nou pral antre cheri, nou pral. Ok. Kèt mesye. E, m konnen sa e wout 100 bout menn. Sa pa fouti pa wout li. Misye pran fanm mwen menn, dirèkteman l ap fè lapli e lemontan. Sa e wout li monchè, fò m kwaze ak misye nan wout sa la menn. Fò m gaye misye kanmenm, fò m gaye misye menn. Veye misye nan koub la la menn. M pa kapab. Gade yon kaka, mesye. Anba tiyo la menn. Se mwen k rele sanbout la, wi. Ou k rele sanbout la? Se mwen k rele sanbout la, wi. Menn. Se mwen k rele sanbout la, wi. Sa yo ti chif pou mwen, wi. M ap kwaze avè w kanmenm. Sa yo ti chif pou mwen. Ok. Si misye pa rele m, konn sa m ap fè menn. Si misye pa rele m menn, m konn sa m ap fè. Misye pa rele m, m konn sa m ap fè. P ap gen jwèt ankò non. M ale solèy la mwen sou lakay li a medam apa nou konprann solèy la pa konn se solèy nou pa bouke vin la. Bonswa Sandra kòman w ye w anfòm di m non madanm m gen lontan m pa wè w m al lakay ou la m wè sou la m gen lontan m pa wè w m al gade sou la mwen m avèk de medam avè m m avèk sè m nan avèk yon lòt zanmi m avè m m al gade sou la dakò madanm. Di m non sista w pa janm prezante m mennaj ou pa ka di m ou pa gen mennaj. Talè m bon mesaj la sista m ap di. Bonswa Sandra kòman w ye anfòm di m non madanm m gen lontan m pa wè w m al lakay ou la m wè sou la m gen lontan m pa wè w m al gade sou la mwen m avèk mes de medam avè m avèk sè m avèk lòt zanmi m avè m m al gade sou la dakò madanm. Ou konnen zanmi m yo ki di y ap vin wè m, ou konnen m pa lakay la, sa pa gen pwoblèm si m fè yo vin wè m la? Oh pa gen pwoblèm sè m, kay mwen se kay ou, pa bezwen enkyete w pou sa. Ebyen dakò, ban m kite mesaj la. Ou konnen m anfòm wi Sandra, sa k regle menm. Bon w ap vin wè m, m pa lakay la non, ou mèt pase bò sè m nan w ap jwenn mwen kay sè m nan tande. Di non pitit, nou pral kay Sandra, nou pral kay Sandra lòt bò a la wi, nou pral gad kòman l ye. Nou gen lontan nou pa wè l madanm. Ebyen ok medam, nou ann ale non. Sandra di kwa li pa lakay la, e kay sè l la li ye, nou pral kay sè l la. Wi, kòman menm? Solèy la tèlman cho pitit. Di non medam, sa m regle menm, sa m. Yo man. E, m gon misyon pou nou akonpli la pou mwen, mesye. Yo men, ki misyon ye la? Ah non, m ap jere sa. Ah, ou konnen, ou konn bòkò sanbout men. E misye pran madanm mwen, m tire sou misye menn. Misye pa pran nwa pa, misye pa pran nan bal menn. E jòs m bezwen pou w rezoud pwoblèm sa pou mwen. Epi gade, m pral rive sou nou, m pral rive nan baz sou nou kounya la menm. Ok? Oh, ou tire sou misye, misye pa pran menn. Ah, ay rèt monchè. Non, fòk misye pa ta menm, si misye manje manje sèl, n ap pran l kanmenm. Ok? Non, sa e jwèt li ye pou nou. Sa e fich li ye pou nou. Bon, on fwa li ye, m fin pale a mesye yo la. M al kot nèg yo. Epi mwen chita, m pa alèz pou lakay nou de. Epi ok, mwen chita, m kite nou. Dakò, m pa kay sèvi medam yo, epi tou mwen pran chanm mwen, ok? Di m non, madanm, sa w fè a? Dakò. Pa regle menm medam. Ou kole nou la, nou poze nou. Bon, n ap fè limena la. Limena, wi. Mwen byen bèl. Li mwen sa pitit la, li mwen bèl. Mwen janm wè w pitit, kòman w ye menm? Ou konnen la. Ok. Kòman de sa, m ap fè nou, mwen. Ok, madanm. Nou tan pa fon ti rivyè, nou ta vle fon ti rivyè nan semèn nan. Ou konnen m gen kèk tan m pa wè sè m, m pa ta ka lage l pou kò l. Li t ap bon fò m ta pase wè. Li t ap bon nou fon ti rivyè semèn nan. Ou konnen pitit mwen la madanm. La, kòman aktivite yo, sa nou fè? Ou konnen. Bagay trè byen. Nou pa fè bagay mal, sa yo di moun mache deyò, moun Men poukisa nou pa mache ak pitit? Pitit nou ret anndan kay la. Pitit nou ret anndan kay pitit. Di ke moun bouche, bouche. Wi. Nou pa ta fè bagay sa pitit. Mwen, mwen, mwen. Pitit nou ki wòl ou menm, kòman mari w ye? Bon, pitit, m tèlman gen pwoblèm ak pitit. Ki pwoblèm ou pitit? Ki pwoblèm? Ou konnen avan m te rankontre avèk Chilbens. Pandan m t ap rankontre avèk Chilbens, m te rankontre ak yon mesye, non, ou konnen yon mesye, yon pèsonaj. Kounye a mesye a ap di l renmen m. Kounye a m te ba fè stil sou mesye a, nou wè, nou konnen mwen m pa ka, m pa ka frekante nenpòt moun. M oblije di mesye a pa èske l wè m nan stil li, e pa stil de moun tankou li m ap chèche. Kounye a li vire l ale, epi tou yon lè pandan se tan m ap pale avèk Chilbens konsa, m wè l pase epi l souke tèt li. Kounye a m rive pandan m rive nan otèl la Chilbens, m ap pale ansanm avè l. Depi lè a, m jis wè m ansanm a mesye a, kòmsi m konnen Chilbens jis pa enterese m ankò. M jis poze m ansanm avè l. Kòman nèg sa rele menm? Yon mesye k rele Sanbou. Ah, an, Sanbou. E pa Sanbou, Sanbou? Nou konnen li. Oh, mwen wè pitit. Granmoun sa pitit. Se lè sa m aksepte sa. Nèg sa tèlman pran tèt mwen, li tèlman pran tèt mwen kòmsi m pa janm gen panse pou m ta rele Chilbens. E l pa rele m tou, l pa janm chèche kote l wè m. Menm moun lakay mwen yo, m pa janm al wè. Vini ede bò isi a la. Ede misye pote la. Ede la devan granmoun nan la. Ah, ok, ok. Ede la devan granmoun nan. Bravo, m pa chemen papa. Mwen tou lese pase. Non, granmoun nan. Papa, papa. Mwen tou lese pase, papa. Gras mizèrikòd. Rele granmoun nan pou misye la, nou pa konnen kisa ki sa l pa fè. Atansyon! Atansyon, granmoun! Gras mizèrikòd! Gras mizèrikòd! Gras mizèrikòd! Sa k pase? Papa? Anfòm wi, papa. Kòman w ye? Ou konnen m anfòm wi. Kiyès ki mande pou mwen la? Mesye a k vin kote w la. Mesye k mande pou mwen? Wi, mesye a k vin kote w. M pa tonbe anvan lè mwen, manman mari bosou o, mwen gen kay m pa tonbe anvan lè mwen. Oh! M pa tonbe anvan lè mwen, manman mari bosou o, mwen gen kay m pa tonbe anvan lè mwen. Gwo van pase, anlè a m te ye. Manman mari bosou o, mwen gen kay m pa tonbe anvan lè mwen. Papa! Papa! Hey! Pitit gason mwen, sa w pote, hein? Ou konnen, papa. Sa w pote? M pote yon bagay pou ou, papa. Ou konnen w te travay pou mwen, afè m, afè m bon kounye a. Pote yon bagay? Wi. Enben, pitit mwen, depi yo te travay, depi m te travay, papa, ou vin pote yon bagay vini. Ou bay li, papa, se lè a k rive. Wi. Sa w pote a, mete l la, non. Ok, papa. M pa tonbe anvan lè mwen. Manman mari bosou o. Mwen se kay mi, m pap tonbe anvan lè mwen. Yes. Apre sa, di m non. Bon. Ah, ou konnen, men se yon misyon pou n akonpli pou mwen. An m di nou pa gen pwoblèm. Ou konnen yon nèg ki rele Sanbout, men. Misye yon ongan li ye. Misye pran madanm mwen, l ap fè aktyalite avè l. Jis tire dèyè misye, misye pa pran nan bal, men. Ki fason nou konnen n ka jere sa, men? M remèt dosye a nan men nou. E gade wè, m gen 100 000 dola pou nou la, mesye. Yon fich li ye. 100 000 dola, men. Se pa yon ti fich, yon fich la. Ebyen, ok, di m kòman n ap jere sa. Yon fich li ye. Yon fich li ye? Yon fich sa ye. Sou de chèz menm. Ah, n ap ba w sou de chèz. Pa gen pwoblèm menm. Ok, ok. Dosye a nan men nou. M pa konn si w rale menm. Gade. Ou rale? M rale, m rale. M rale. Pa gen pwoblèm. Lè pou pa ou. Kòman ou rale menm? Mwen fè w rale. Pa vle pran sou nan lari a non. Sou nan lari a non, papa. Non, non, m pa vle pran sou nan lari a. Mesye, gade wè. Men. Wè kòb sa, se pou nou li ye, mesye. Mesye, kòb sa se pou nou li ye. Gade, depi n ban misye. Men non sèlman pa tire l. Non sèlman m remèt nou dosye a. Epi yon fwa li ye. Pa gen pwoblèm. De chèz li ye tande. Respè pou ou, bòs. De chèz li ye. Respè pou ou, wi, baz. Alèz, man. Ok, patwon. Ok, pa gen pwoblèm, patwon. Jan nou te nan mal la. M te nan mal anpil wi, papa. De chèz la pi. Pa t gon goud nan pòch mwen, non. Ah bon, ou mèt tou ann pataje l la. De chèz li ye non, monchè. Ah, men. De chèz li ye. Ok, ok. Mete kòb la. De chèz la pi. Pa gen pwoblèm. Nou pral, sa w konnen n ap fè. Nou pral aranje nou kounye a, nou mete geto sou nou, pou nou, n ap met zam nou sou nou, nou pran lari. Pou pa kèl kote fann pou nou pran sangout. N ap mete zam nan bouda nou. Chita m ap fè la, mesye. Solèy la cho la. Monchè, m ap fè yon sòti nan lari an la. M ap fè yon sòti. Se Lafwa! Se Lafwa! Wi. E, w ap dòmi? Wi, m nèg la fè yon dòmi la, wi. Bon, m ap fè yon sòti la. Ah, w ap sòti? E, m ap sòti, e kèlkonwa moun ou wè k vin kote m, ou konn sa pou w fè. Non, nou pa gen pwoblèm. Pou m kapab vini, tande. Ok, dakò, dakò. M ap sòti epi m ap vini, tande. Ebyen, ok, dakò. Dakò. Pa tèlman rete, non? Ya, m p ap rete. Dakò. Wi. Wè, nou banm fè yon kouche la. Tèlman fatige. Fè yon kouche. Kèt mesye, mwen sanbout sòti wi men, fòm rele di nèg yo sa men. Mwen sanbout sòti wè pa. E vre ou wè misye soti menn. Anben non, m gentan m poze w tout bagay, tout bagay fèt prèt menn. Poze w 2 chèz lap ye. Ok menn. On fwa li ye bro, pa gen pwoblèm menn. Tout bagay nan. Nan jounen sa mesye. Mesye, sa k gen nan jounen sa mesye? Kisa k gen nan jounen an mesye? Hein? Mesye, kisa k gen nan jounen sa? Mesye, sa k gen nan jounen sa mesye? Kote m ye la? Ay, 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 ay. Ay. Kidnape san bout, sa w di m la, pitit? Wi, yo kidnape mwen, m pa konnen nan bagay sa, kòm m konnen w ap travay avè m, jis rele w. Kèt, mesye! Yo kidnape san bout? Kèt, mesye! Bon, mesye, pou bòkò san bout ap sèvi dyab, mesye, pou dyab la andwa bay pouvwa, pou bandi andwa kidnape bòkò san bout? Dyab pa anyen non. Dyab la konnen kou dyab la ansanm. Dyab la gon bay, dyab la. On sèl bagay vre si l avèk ou k pap kite w vre sèlman Jezi. Wi, Bondye. Fò bòkò san bout chache jwenn a Jezi. Wi, fò nou fè deli, fò nou wè sa na fè pou nou ka pote 200 000 dola ale pou nou ka lage. Kòb la ale touswit, si nou pa pote. Ebyen nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, nou pral pot kòb la ale epi apre nou fin bay kòb la pou bòkò san bout chache konvèti. Paske deyò a pa gen anyen ladann vre. Ou kwè si moun nan t ap sèvi dyab li nan pwoblèm konsa, fò dyab la te ka al ede l? Mesye, menm mwen m p ap rete. Menm mwen m p ap rete, m pral konvèti osi. Menm mwen m p ap rete deyò a tou. Paske mwen nan Bondye. Yo men. Hey, fèmen dyòl. Yo, misyon w te ban m ranpli a m ranpli wi. Alèz, misyon ranpli menn. Men sèlman ou konnen, tout fwa ke yo poko voye kòb la vini menn, ou pa ka lage misye. Ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye. Bagay yo e bwas li ye. E konsa ba. Lage 100 kòb. Non monchè, tout an kòb la pa vini, tout an kòb la pa vini, pa gen anyen k ap, pa gen anyen ki lage. Pa gen anben ou konn baz sa jwe vre mesye. Kòm, m ap tann, kòm, ban m fè misye menm rele m. Di m nimewo moun nan ka. 45 45 15 20. Ay, ay. Pale avè yo. Mezanmi men moun yo ap touye m la wi. Fèt rapid. Wi, kote w ye la? Alo. Wi, nou pa bezwen ba maltrete l e nan wout mwen ye kòb la m ap pot vini. Pou n di m kote pou m depoze kòb la sèlman. M konn sèvi ansanm avèk bòkò sanbout, mwen konn tout sa l konn di yo. M ap di yo la jodi a la, m ap lage kòd la epitou pou yo lage bòkò sanbout. E si yo, si m lage kòd la, yo pa lage bòkò sanbout, bòkò sanbout pral pran levanjil paske nou, n ap wè pa gen, pa gen, pa gen brav vre. A yon kòd ki mare k pa lage. Kot ti bagay pou brav la pa ka fè a monchè. Lage bòkò sanbout mennen ban mwen. Gwo brav la. Lage bòkò sanbout mennen ban mwen. Al lage bòkò sanbout mennen ban mwen. Ok. Si n pa pot kòb la ale, y ap maltrete l, fòk nou degaje n pou n ka pot kòb la ale. Ah, ok, bon, kòb la nan men nou la kounya? Wi, li nan men nou. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap akonpanye nou, ann ale. Ok, dakò. M bay misye ranpli yon misyon pou mwen, kounya la misye ap di m yo poko rele, yo poko voye kòb vini. Sa l ap di m la menm? Èske pa yon misyon m te ba l ranpli pou mwen menm? Degaje li. M pral, bon, m pral rive kote misye ye a. Pa gen pwoblèm non. Ladan l nou ka vin apye men pou siye dèyè n se yo k pou ba nou papye. Gen mwens dominiken ke ayisyen laba nou epapiye premye politisyen n fè la nou pa ka evalye w ap di n pou n tounen nan bouch nan aksyon nou ap pouse dlo n sa k te konn bay manje vin dezè karavàn nan koupe dlo zam nou bay nan geto pa ase. Alo, m ap mache lontan la pye m fè m mal nou pa janm di m kote pou m depoze kòb la. An ebyen dakò. Ebyen ok, mèt fon ti avanse w ap met kòb la anba ti rakal mwen, anba pye wa. Ebyen si w vle wi, e mèt kòk se kòk. Ebyen ok. Fèmen dyòl ou. Fèmen dyòl ou. M gentan wè nou wi, mete kòb la atè anba pye bwa epi mete l atè ale pa rat dèyè rapid. Alo. Ebyen ok dakò. Ou wè kote l di w la? Wi, li di m mete l devan l. Li devan la, li di m ale, li di m ale dèyè. Yo, tout bagay ok tande man. Yo bro, e vre man, tout bagay rezoud man. Enben yon fwa l ye. E depi tout bagay rezoud, kounya la ou ka lage misye man. Enben sa l ye menm wi. Tout bagay ok. Tout bagay ok baz. Lage misye man. Depi tout fwa ke kòb la nan men w lage misye. Epi ok, pa gen pwoblèm man. Ebyen ok m ap lage l man. E m ap lage l, m ap lage l wi. M ap lage misye. Kouri! Kouri! Mesye, ki bò m ye la a, mesye? Kote m ye la a? M pa wè kiyès pou m ta rele non, mesye. O, papa Bondye, m pa wè kote m ye la a. Ah! Kote m ye la? Kote m ye la a? Bon, oke. M p ap fout janm sèvi dyab ankò. E pou wè dyab sa yo kite yo kidnape m, pou vin anfraye m la a, m p ap fout sèvi dyab ankò, mwen menm. M p ap fout sèvi dyab ankò. M p ap sèvi. Papa depi lè Sandra fin ekspoze a depi lè yo ba lè papa di sa li lage sa. Si kòman wè Sandra wi depi lè ekspoze a bagay si la nan kay la. Wè alò Sandra se pi grav Sandra. Kòman w ye? Kòman w ye madanm? Depi lè Sandra fin endispoze a m pa janm wè nou, nou pa janm pase bay yon brèt menm. A ou konnen nou pa gentan, se kwè kounya m sou vye sa epi kounya pandan m ap pase sou wout la m di bon m pase gade si m wè w epi m mande w kòman w ye. Kòman w ye menm di m non. A ou konnen li pa pi mal non, yo te vin rele nou pot kòb la ale, nou te pot kòb la ale, kounya li soti l al fè yon ti mache. Men yo te delage li? Wi pitit. Yo lage san bout? Yo delage m kwè yo lage. Oh, ebyen ok madanm mèsi. Epi sa di konsa e m ap eseye w paske m wè bòkò sa bout t ap sèvi dyab, li yo kidnape l, sa dyab la, dyab la pat ka fè anyen pou li, mwen menm, konnen mwen m di a mwen m pa vle rete deyò ankò, mwen m pral pran levanjil. Kòm m wè w vin la m te ka tou ba w yon ti konsèy pou n te ka fè chemen an ansanm, paske deyò a pa gen anyen, dyab la pap ka fè anyen pou nou vre. E mwen gen menm panse avè m plis, m te gentan di sa deja. Bon, e pou de sa menm m vin la. M te gentan panse sa deja pou nou te fè sa, pou nou wè kòman bagay yo ap jere pase deyò a pa gen anyen ladan l. Si n ap rete deyò a, deyò a pa gen anyen ladan l paske gen anpil moun m wè ki chita deyò a e pa anyen serye y ap regle. Si nou te ka pran chemen Kris la, li t ap pi enpòtan pou nou. Wi, n ap fè sa, nou pral kòmanse, n ap chanje stil nou paske kounye a Bondye fò nou chanje, nou pa ka jan nou te ye deyò a, nou pa ka menm jan toujou, pou nou ka mache bay pawòl la paske nan o dènyè jou a, dyab la pap ka itil nou anyen. Non itil nou anyen paske bagay sa yo nan lanfè ou pral boule. Wi. Wi. Fòk nou fè sa. Ebyen m byen kontan sèm paske w asèpte ansanm avè m. Wi m byen kontan tou wi. Dakò. Ebyen ok wa salye Sandra mwen paske m pa gentan wè l wa salye l pou mwen. Ebyen ok m tap sòti tou èske nap tou sòti ansanm? Ebyen ok madanm pa gen pwoblèm. O Senyè, mwen kapab viv, nan prezans ou mwen jwenn nouriti. Senyè mwen, vini kouvri mwen. Vè lespri m bouche, kè mwen twouble. Mwen vle yon gwo wòch pou m apiye. Senyè mwen, vini kouvri mwen. E lè kè m kontan, m vle chante non. Deyò a menm, deyò a menm. De tanzantan bagay yo ap vin pi rèd. Gen tanzantan bagay yo ap vin pi rèd deyò a wi menn. M pa wè kòman bagay yo pral dewoule la non. Wè, pale m de ou menm, patnè pa m. Pale m de ou, kòman bagay yo ye, sa k ap fèt. Bagay yo lèd pou mwen. Bagay yo lèd pou mwen wi. Pa janm gon patnè m ki te rele, kòman misye rele ankò? M pa wè Junior non menm. Junior te konn pase wè n nan baz la la, m pa wè Junior menm non. E nou menm nou pa pran nouvèl li? M pa wè l. Ke ban m kèk fwa pase m te wè l. M te wè misye byen lwen. Apre sa, m vin pa wè l ankò, ou konprann? M pa wè l ankò. Junior sa fè lontan m pa wè l. Sa fè lontan m pa wè misye. Misye bon patnè m misye ye wi, men sa fè lontan m pa wè misye. Ou konnen l te konn pote kèk byè pou nou nan baz la la. E li ki te konn fè n bwè ti byè n nan baz la la. M pa wè Junior. Ah men se patnè nou tout li ye. Bon mesye nou konn kòman bagay yo ye. Bagay yo pa bon toupatou. Ou pa konprann. Gade kòman nèg yo ye mesye. Petèt Junior nan wout la la, li ka pase wè nou. Bon, depi sou wout la n ap wè l kanmenm. Gade gade Junior mesye. Gade misye. Gade gade mande pou ou la menn. E pa de anvi nan anvi non. Junior, kòman ou ye gason m? N ap mande pou ou lontan la. Fè ti chita non menn, chita non. Chita avè nou, sa k gen menm patnè m. Mwen menm ban m ti kore kò m la. Ban m lage kò m la. Ale misye konprann li, vin lage kò l la. A vye vi patnè m, vye vi, bagay yo pa bon ditou nan men nou non, padon. Bagay yo pa bon menm. Menm mwen menm tou bagay yo pa bon pou mwen non patnè. Ah monchè, m desper w pote yon byè pou mwen la. Ah monchè bon m pa mal travay menn. Yo fèmen travay mwen wi patnè menn. Se vre? Sa w di m la? E sa wi patnè a fek ap pale de ou menm la, m di depi nou pa wè w e bagay yo k pa bon pou ou osi. Ou pa konprann? Bagay yo pa bon pou mwen menm patnè menn. Monchè! Bon m wè m te gen pou m pati m al yon lòt peyi, ah ou wè tout peyi fèmen kounye a pa gen kote. Non tout peyi fèmen kounye a avyon pa vole, batiman pa mache, anyen, tout bagay, tout moun rèd. Tout moun rèd. Fò di e nan yon prizon tout moun ye wi patnè menn. Depi lè yo te fin kidnape Sanbout la, nou n ap tann yon byè nan men w, Sanbout vin nan mal, nou pa janm wè w menn. Monchè, yo te vin fè m konnen ke yo kidnape Sanbout menn. Men m pa gen kòb mesye, m pa gen kòb. Ki fè ou wè m pa vin kote nou? E pa fòt mwen non mesye, kòb m pa gen. Ou wè m si m gon zanmi, m pa wè pou mwen menm sòl si pa egzanp zanmi an gon pwoblèm menm pou m pa ka ede l. Pou pa ede l. Pito sa m pito ret tou ret lakay mwen menm. Pito w pa wè l. Nan moman sa bagay yo pa bon pou mwen menm, paske vakabon kidnape mwen, ti lajan m te gen lakay la, e li menm madanm nan pran pou t ale. Kounye a, m tonbe sou kòn nèt, m tonbe sou kòn. Yo kite Sanbout blanch ti gason, depi yo sa Sanbout te gen yo kidnape l, yo gen pou yo peye tout ti sa Sanbout te gen nèt. Kounye a se kèk zanmi k ap M tande bagay yo mesye, m tande yo. Bon mesye, ok se te yon plezi pou mwen, ou konnen m gon sè m, m pral wè manzè, yo fè m konnen l ap travay yon kote, men m poko konn kote a, men m pral wè l. Ou konnen m p ap ka rete anpil non mesye. Anben pa pa ok pitit gason m ok, pa gen pwoblèm n ap wè. Anben ok dakò. Mesye m kontan wè nou wi. Nou de tout fason w al wè sè w la, nenpòt sa w jwenn, ou konn ou wè kòman nou ye, nenpòt sa w jwenn. Mete pye chèz sa anndan la. Vini m ap fè ofis. Travay m pa wè. No se trata de involucrarme o no con Santiago. Yo amo a Santiago. Y soy capaz de hacer muchas cosas con él, por él, pero no armar 30 para quedarme. Madam fini wi. Men vre vwala. Chita non, konn yon bagay m ap esplike w wi. Ou konnen w la ansanm avè m gen de bagay m pa ka fè sekrè. Ou konnen m pral, ou konnen m fè sekrè m pa kwè w ka vyole konfyans mwen. Ou konnen m pral soti la. E mari m nan te voye yon 50 000 dola pou mwen. Kounye a m pral depoze kòb la labank. Ou pa bezwen fè manje non, pandansetan m prale. Sa. nèg sa yo te panse la, mesye? M annik di konsa m pral wè sè m epi nèg yo gentan di pou m pot bagay pou yo, menn. On peyi deja fèmen, si sè m nan ta ban m on bagay, m konnen e nan pòch mwen m t ap mete l. Nèg sa yo pa respekte moun non, mesye. E wè m pral wè sè m, ban m kontinye mache kèt, menn. Wout sa long, menn. Ah, tengo que ver en la vieja. Sandra! Sandra! Wi, madam. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, wi. Bon, e pa ou, madam? Sa w regle menm, madanm? Ou konnen m chita nan pitit. Oh, oh, w ap byen pase wi la, jan m wè a. Konsa, ou konnen, poze. Di m non, ki dam sa sa ki yo vini menm? Bon, ti dam k ap travay la. Di m non, pitit, ki dam k ap travay epi tou l byen bèl konsa? Nou genlè byen jere l, ou on move, ou konnen, ou konnen mari m pa la, mari m toujou sèvi avè m byen, li t nan kay la ansanm avè m. Ou konnen m pa ka maltrete l nenpòt ki jan, si l ale la, m p ap jwenn yon moun menm jan avè l paske li vrèman, m vrèman apresye l paske m alèz avè l anpil. Fò m ka jere l menm jan avè m. Ou bon wi, nan moman kowona sa moun k ap travay ansanm avè w. Ou onèt. Ou konnen mari m pa la, si l pa la, l pa ka kite m nan kay la pou kont. Fò l voye, fò l mete yon moun ansanm avè m pou m pa tèlman chagren. E pa tout moun pou fè konfyans non, paske gen sèvant ki konn ap travay ansanm avè w ki pou trayi w. M pral fè kabann nan vit paske madanm nan gen pou l vin kouche la. Li gen pou l vin kouche la, m pral fè kabann nan vit. Epi ok, Sandra, m p ap tèlman rete, nou konnen gade kijan, konnen kijan bagay yo ye, m pa ka rete twò ta nan lari, konnen fòk mwen antre. M te jis antre, m te pase wè w, m p ap tèlman rete, fòk mwen ale, ok? Ebyen m kontan, ban m rele Djena pou l al mete w deyò. Djena! Wi madam! Nan met zanmi m nan deyò pou silvouplè. Epi ok, n ale tande. Dakò cheri. Dakò, m ap la bye. Maestro, maestro, ¿usted es maestro de natación? Ay. Vin non pitit, m gon pawòl pou m di w. Ok, pawòl ou pral di m lan. Pitit, m gon pawòl pou m di w, piga w di moun sa non. Sa l ye la, pitit? Ou pa konnen madanm nan gen anpil kòb? Wi, anpil kòb, epi tou m fin wè l granmoun. Li pa ban m anyen menm. Madanm nan mari l voye 50 mil dola pou li. Li pral mete l labank jodi a. Li pral mete l labank jodi a. Epi mwen menm menm m ap mal pase. Men li pa jere w ak tout kòb sa yo li genyen, èske lè l Ou konnen, e pa li pa jere m non, tankou li pa tankou maltrete m, li pa joure m, men tankou si e pou manje l ban m manje, men pou m di w konsa l pral ban m 50 goud li nan moman kowonaviris sa l p ap ban mwen vre. Madam nan genlè di vre wi. Paske pou m kite lakay mwen, paske bagay la pa tèlman bon pou mwen ditou nan moman sa moun pral gen 50 mil goud pral mete nan bank. Labank li pral mete. Piga w di moun sa non pitit. Oh oh, li menm nan moman kowona sa li menm genlè byen l ap byen pase. Piga w di moun sa non Non m p ap di moun sa, ou konnen mwen. Ou konnen m prale. Ou mèt ale wi, m prale pou lè rive pou l pa fache avè m, ou konnen travay m ap travay. Di m non pitit anvan m ale m manke bliye poze w ti kesyon sa. Frè w la pa janm vin wè w? Non, li pa janm vin wè m non pitit. Wè li pa vini? Non, m pa konn sa k fè sa, ni manman m, m pa konn kòman manman m ye, m pa konn kòman yo youn ye. Ebyen kòm w ap travay, èske on jou w ap wè yo? On jou kanmenm, m ap wè yo. Ebyen ok, m pa rete non, m ap toujou vin wè zanmi m nan la, n ap toujou wè. Tande, mèsi pou konsèy yo. Ok madam. Dakò, mèsi pou ti pwoteksyon w ban mwen. Men banm al fin fè travay la tande pou madanm nan pa fache sou mwen. Wi. Bonswa. Oh, sè, kòman w ye? Mwen byen wi frè. E ou menm kòman w ye? M pa pi mal non. Ok, w ap chita frè? M ap chita wi. Chita non frè. Di m non, kòman lòt moun yo ye? Ou konnen tout moun anfòm wi. Ok, kòman w wè manman? Manman anfòm, tout moun anfòm. M wè w byen fre, w byen bèl. Ou konnen frè ki frè, frè mizè. Ah, ok. Di m non, kot mèt kay la menm? Li pa la non, li fon sòti. Ah, ok. Ou konnen m pa janm wè w, m fon vin wè w. E sa mwen wè nou pa janm, nou lage, nou pa janm vin wè m, m pa konn sa k pase. Ou konnen sè, gen defwa m konn vini e kòb machin nan m pa ka jwenn pou m vin wè w. Bagay yo dè sou mwen, bagay yo di pou mwen. Pa gen pwoblèm. Menm lè sa m pa jwenn kòb machin nan, se vrè men e sè w mwen ye deja, nou konnen travay m ap travay, m pa ka soti, e mwen m ka avèk madanm nan la. Ah, ok, ok. Ok. Men mwen mande pou anpil wi. E vre frè m anvi wè l anpil tou. Di mwen kòman dam nan boule ansanm avè w. Ou konnen dam nan pa mal sèvi ansanm avè m non. Li byen sèvi avè m wi. Oh dam sa e nan wòl limena l ap regle, retounen, mari l ap voye kòb pou li, pou l al met labank. Bon jodi a la li gen pou l al met 50 mil dola labank. Sa w di m la? Wi, mari l ki voye 50 mil dola? Wi. A kilè l pral met kòb la labank? M pa konn a kilè l soti, kilè l ap soti, e kontak pou m ta ba ou, pou m rele w lè l ap soti, pou m ka fè w rankontre avè l. Men l pa la non? Non, li pa la, li soti. Ok, m ta renmen konnen a kilè l pral met kòb la labank sèlman. Anben ok, m ap rele w. Paske w konnen maladi kowonaviris sa deyò a la, m pa gen kòb. Imajine w menm manman m pa ka wè m. Anben ok, m ap rele w nenpòt kote ou ye m ap fè w konnen. Anben ok. M ap di ki koulè rad ki sou li. Anben ok, frè pa m. Ok frè. Mesye, gad valè kòb sè m nan di m dam nan genyen mesye. M ap chache yon fason m ap pran yon, m ap pran yon kòb sou manzè. Ok, pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. An pou manzè gen tout kòb sa, epi mwen m ap mal pase konsa? Anben ok, pa gen pwoblèm. Mesye m vle bwè yon gwòg, mesye m vle bwè yon gwòg. Bon pa gen anyen nan baz la ou ta bwè. Nou tout ta bwè l men. Nou tout ta bwè l bon pa gen anyen nan baz la. Bagay sa yon move vi li ye pou mwen wi. Pou nou tout, pou nou tout. Eh kot Junior, kot Junior al kay sèl la, si Bondye te ka fè l twouve yon ti bagay, li t ap bon pou nou. Bon, bon la ale, li te di nou l ap retounen, nou pa wè l. Se sa m gade, mwen m pa wè l. E sa k fè nou ret la a toujou. De tout fason, n ap pran yon 2 minit la a pou nou gade. Si nou pa wè l, nou prale. Ebyen ok. Mesye, bon, m al depi machin. Wi madanm. Ah, sa w ap fè? Ah, ou gade televizyon? Wi. M pa la non, pa bezwen fè manje, m al achte bagay nan maket la pote pou ou. Anben ok madanm, pa gen pwoblèm non. Pa soti non. Non madanm. Alo frè. Alo, kòman bagay yo ye? Manzè soti deja wi frè. Li gon mayo wouj grena sou li, yon tenis wouj grena e yon bout pantalon jean ble. Yon valiz nwa nan do l. Anben oke sè, ou di m konsa l gon mayo wouj grena, yon tenis wouj grena nan pye l, yon bout pantalon jean ble. Oke, pa gen pwoblèm, m ap regle tout sa. Men nan ki wout li pase menm? Fò w di m byen, fò w di m bagay yo byen wi. E nan wout dwat la l fè wi, li poko pran lari non, men depi w kanpe nan wout dwat la w ap wè l kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pral enfòme m la, m pral ranje kò m la pou m al bare manzè pou m pran tout sa k sou li nèt. Ok. Mesye oh ah pa wè sa m fè la non. Mesye sa kap fèt la? Oh sa ki fèt la? Kòman ye? Apa misye te nan wout la. Mesye. Sa kap fèt? M konnen koze la. Gade m gon sè m la ki mèt kay la. Kote sè m nan ap travay la. Dam nan gon pil kòb li pral mete l labank. Sa m tou prese la, manzè gentan nan wout, m pral wè si m te ka pran kòb la sou manzè. Ah, ba li, fè sa non papa. Prese, prese, ou pa bezwen rete. Fè sa, fè sa, bagay yo pa bon. Bagay yo pral bèl nan men nou. Ok, dakò, fè sa, fè sa. Sou nou la, yo pa bon. Mesye, ah, l ap Junior ap vin ak yon bagay pou nou. L ap vin ak yon bagay kanmenm. M sove, m sove. N ap fè l, n ap fè l. Mesye, m ka si gen 15 jou. M pa janm pran gwòg non patwon. Ou di 15 jou, ou menm ou di 15 jou, mwen menm m pa konn konbyen lè. L ap fè l, l ap vini. Sa e wout dam nan ap pase a, sa e wout dam nan ap pase a, jodi a la pou m pran kòb sa sou li a. Chak jou manzè ap pot kòb labank, mwen menm m pa menm ka manje lakay mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm. Sa l ye la, sa l ye la, kote m pran la mezanmi, woy, kote m pran la. Hey, pa vòlè lage nan peyi a, Jezi, kote m pran la, Jezi, men ti kòb mwen met nan bank. Jan m pat bon la, mesye, jan m pat bon la. Hey, jan m pat bon la. Shit. Oh, Sandra, hey, sa w fè la pitit? M di w m pran nan cho pitit, m pran nan cho, m pa konn sa m pral fè pitit, donk fòk mwen al labank pitit, vòlè pran kòb la sou mwen, m pa konn sa m pral di mari pitit, m pran nan cho tèt mwen cho, m pa konn sa m pral fè, menm lakay mwen m pa ka rive pitit. Oh, kòman yo pran nan men w lan ebyen ou pa pote l byen? Oh, ke m pa pote l byen, yon kòb m pral mete labank ou menm pitit, m pa ka di w sa k pase, e wè m wè vòlè rale kòb la sou mwen. Fè m chita, fè m sezi. Ebyen ban m di w, Nan afè moman kowona sa pitit moun pa menm gen lajan menm si wap pran tout ti kòb wap met nan bank e ou te di sèvant la sa sèvant la ka menm fè frèl la kidnapew li pran kòb la paske m konnen lèm tal lòt bò a lap pale di konsa ou gen 50 mil dola ou pa met nan bank. Djena! Wi. Djena kap fè mwen bagay konsa m pa kwè Djena ap fè mwen bagay konsa paske m fè Djena konfyans anpil paske li gen anpil tan lap travay avèm m pa kwè e kounya poul ta vin arive trayim. Ebyen eske te gen moun ki te konn ta met kòb la nan bank kijan fè moun nan li vini pran valiz la lale. M pa konnen, m pral pou Djena lakay. Depi wè Djena ki ta fè m yon bagay kwa m ap fout li deyò. M pa nan rans ak Djena. Ale m fè twòp moun. Men leve tankou yon moun fou la ale poko gen pwoblèm. M ale ale. Ou wè sa, ou wè 50 mil dola nan sa la. Mesye, gade yon grenn telefòn nan men misye. Sa e bon. Wè. Mesye. 50 mil dola nan sa la. Mesye nou sove. Nou sove, nou sove mesye. Nou sove. Tout bagay pral nan men nou la nèt. Nou sove. Nou pral gen machin, nou pral gen tout bagay. 50 mil dola. Nou sove nan bèt la. Pale fò. Pale fò non. Ok, n ap sere pare kòb la, gade. Pa fè bri non. Gade, al sere l lakay ou a epi n ap vin sou ou tande. Anben ok mesye. Sere l fò. Pa gen cho non. Sere l byen. Ok. Mesye gade kote nou bon mesye. Nou bon. Mesye jan m pat bon la patnè m, jan m pat bon la. Nou pat bon, e pa ou menm senpman, nou pat. Resi mete l deyò, m fè Djena konfyans kounya pou Djena rive trayi m nan rezon sa e twòp konfyans m fè l, m ap resi mete l deyò. Djena, mete w deyò, mete w deyò, e twòp konfyans m fè w. Kounya la m. Poukisa w ale? Mete w deyò, mete w deyò, e twòp konfyans m fè w. Ale, ale kote w prale. M fin mete w la, m pou kounya. Si madam nan mete m deyò, kote m konnen m prale? E frè m nan genlè fè sa, frè m nan genlè pran kòb la sou li. Si frè m nan pran kòb la sou li, anben m ap jwenn kòb. M pa konn sa m pral fè non si frè m nan pa pran kòb la. Mesye, kounye a m pran Djena, m fè tout sa m kapab pou li. Li sot andeyò tou sal, kounye a gade sa m fè pou li, kounye a e Djena ki pou vin arive trayi m nan wout konsa. Mesye, nan lavi sa moun pa dwe fè moun konfyans vre non, e nan fè moun konfyans li fè tout bagay sa yo. Gade kote Djena. Achte manchèt. Si m pa t gen respè pou granmoun, prezidan m t ap di w kolangyèt. Ou te reponn lèt Ti Jan, si w pa vle jwenn nan ou fèmen je w. Ou gen pou w di Ayiti gen plis ka ke Itali, mi presidente. Paske se sou sa ou fè manje w. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. Gen bidjè pou kanaval, pa genyen l pou edikasyon, gen fon pou atis vin chante, pa genyen l pou lasante. Gen kòb pou bwase senti, penitansye, prizonye ap dòmi nan ma dlo santi. Antanke yon prezidan, nan ka sa, kisa w santi? Nou chaje inivèsitè nan restoran Ajantin, Meksik, k al fè doktora. San mal pou enfimyè fè stil Ayiti paske doktè ra. Ayiti, Repiblik depòtasyon, san papye ou ka antre, ou te mèt nenpòt nasyon. Nan yon peyi yo p ap pran ka w, menm si w te fè sa k bon. Malgre lemond bloke pou Ayisyen y ap fè depòtasyon. Dominiken fèmen fwontyè l pou nou pa moute, men nou pa ka fèmen l pou manje yo pa desann. Listwa di nou okipe l pandan 21 an, sa s on konbyen nan liy imigrasyon, yon viza pou laba n ap defann. M ap pot manchèt pou fanmi m depi w ap bay kote pou w travay. Pa gen ensekirite, men ou ka met lame anfas polis nasyonal pou batay. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. Ou pa pale pou ou, pale pou Sendomeng, Brezil, Chili, ou pa pale pou yo. Li pi prè n. Ladan l nou ka vin apye, menm pou siye dèyè n. Se yo k pou ba nou papye. Gen mwens Dominiken ke Ayisyen la ba nou e papye. Pou byen politisyen n fè la, nou pa ka evalye. W ap di n pou n tounen nan bouch, nan aksyon nou ap pouse dlo. N ta k te konn bay manje vin dezè, karavàn nan koupe dlo. Zam nou bay nan geto pa ase, ou vle pou n achte manchèt? Si m pa t gen respè pou granmoun, prezidan m t ap di w kolangyèt. Ou te reponn lèt Ti Jan, si w pa vle jwenn nan ou fèmen je w. Ou gen pou w di Ayiti gen plis ka ke Itali, mi presidente. Paske se sou sa ou fè manje w. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. Gen bidjè pou kanaval, pa genyen l pou edikasyon, gen fon pou atis vin chante, pa genyen l pou lasante. Gen kòb pou bwase senti, penitansye, prizonye ap dòmi nan ma dlo santi. Antanke yon prezidan, nan ka sa, kisa w santi? Nou chaje inivèsitè nan restoran Ajantin, Meksik, k al fè doktora. San mal pou enfimyè fè stil Ayiti paske doktè ra. Ayiti, Repiblik depòtasyon, san papye ou ka antre, ou te mèt nenpòt nasyon. Nan yon peyi yo p ap pran ka w, menm si w te fè sa k bon. Malgre lemond bloke pou Ayisyen y ap fè depòtasyon. Dominiken fèmen fwontyè l pou nou pa moute, men nou pa ka fèmen l pou manje yo pa desann. Listwa di nou okipe l pandan 21 an, sa s on konbyen nan liy imigrasyon, yon viza pou laba n ap defann. M ap pot manchèt pou fanmi m depi w ap bay kote pou w travay. Pa gen ensekirite, men ou ka met lame anfas polis nasyonal pou batay. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. M pa opozisyon ni pouvwa, m pa yon bandi ni boujwa. M anvi viv nan peyi m, mezanmi ban m yon koulwa, nou pèdi ekilib. Pèp ayisyen gad on dega, malgre n ap tonbe nan falèz, yo fè n 10 rive mon rega. M pa gen pwoblèm pou m desann non, men anba kondisyon yo pa reyini. Lè sa bon a di m, m achte manchèt, pikwa, m achte rato tou wi. Rele m ra! Socrate ankò!